par ton esprit. Oh, alléluia. Ni par puissance, par ton esprit, par ton esprit. Ni par puissance, par ton esprit, par ton esprit. Le sang de Jésus. Valè pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng o non de Jezi. Oh, m deklare yon valè mondyal pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng o non de Jezi. Oh, m deklare la men fòt de Dye, amen, akonpaye chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, amen, amen, amen. La main forte de Dieu. Que la main forte de Dieu accompagne chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Oh, m deklare nou voye manje espirityèlman pou chak Ayisyen ki nan Sendomeng. Mwen voye kay pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Mwen voye travay pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Dans le nom de Jésus, nou voye la main forte de Dieu pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Nan non Jezi ki genyen tout pouvwa, nou voye, amen, la main forte pou chak grenn Ayisyen nan Sendomeng. Nan non Jezi ki genyen tout pouvwa, e nou deklare, amen, nou les Haïtiens, nou plis ke venkè nan Sendomeng, nou plis ke venkè nan Etazini, nou plis ke venkè o Brezil, nou plis ke venkè, amen, amen, Argentine, o non de Jezi, nou plis ke venkè kote nou pile, kote nou rive, nou plis ke venkè, paske le Dieu de, amen, de viktwa, li vini depoze kouwòn sur les fronts des vainqueurs. Amen, amen, amen. Gen, amen, yon kouwòn gen sou tèt chak grenn Ayisyen, chak jèn Ayisyen, m deklare chak etidyan ayisyen o non de Jezi. Pou tout etidyan, amen, ayisyen ki nan Sendomeng, nou voye la men fòt de Dye akonpanye yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou siyen ofisyèlman, Ayisyen gen valè, nou les Haïtiens.